espere tout bagay anfòm wi papa. E kote pa m tout bagay poze. N ap viv. Konpa Magazine. E Granmèt la ap pwoteje nou toujou man. Nou di l mèsi pou sa man. M espere tout moun ki pral tande e ti entèvansyon sa anfòm, m ap salye yo, kèlkeswa kote yo ye. E one love. E bon, pou dosye vakam nan, e ann jere bagay sa non. E pou on fwa, on fwa ann jere l. Konpa Magazine. Tchouko, n ap retire tout moun nan nwa, ok? Polo pa nan pwojè vakam ankò. Polo pa nan vakam ankò. Èske w konprann mwen? E pou mè rezon pèsonèl avèk pou dotr rezon ke m pa pral elabore la a, ok? Men, sa ki enpòtan an, se fè moun yo konnen ke m pa nan dosye vakam ankò. Konpa Magazine. E paske talè la, m gen dwa al fè yon bagay nan lari an, epi l al tonbe, repèkisyon e sou do vakam l al tonbe. Pandansetan m pa nan vakam. Konsa tou vakam gen dwa al fè yon move zak nan lari an tou, epi repèkisyon al tonbe sou Polo. So, bagay sa, an nou, e pou sa m te vle eklèsi bagay sa. M te fè l pou Djakout, menm jan lè m pa t nan Djakout ankò, mwen panse ki pa t twò bon. Èske w konprann mwen menn? De a lanmou nou te gen pou djaz la, pou Djakout, a lanmou nou te gen pou fanatik yo tou, respè tout bagay. Instead of ale nan entèvyou, fè de entèvyou, al fè de bagay, di de bagay pou kreye de bagay tou. Konprann ki pa enpòtan pou mwen menm. Paske m pa renmen bagay sa yo. Tout moun ka wè sa, m pa yon nèg k ap plede fè entèvyou dèfwa, pale de moun mal, fè de seri de bagay. Yo, m pa twò renmen bagay sa yo. But pou dosye vakam nan bro, Konpa Magazine. E Polo pa nan vakam ankò pou de rezon pèsonèl, paske lè Kenny te ban m tchèk pou bay vakam sa, pou nou fè djaz sa, ok? E Tchouko, lè n ap pale, sa m te toujou di l, m di Kenny gen de jan m pa vle fè mizik ankò, mwen menm avè w, nou fin, nou e moun ki ta sipoze ap retire nan biznis lan la, pou n chita yon kote, n ap rale ti siga nou, konprann, n ap enjoy vi, enjoy fanmi nou, enjoy pitit nou, èske w konprann? E gen de jan m pa ta vle fè mizik ankò menn. Èske w konprann mwen menn? Gen de menm gen de mizisyen m pa ta renmen fè mizik avè yo ankò. Ou konprann? Nou te sou stage a de seri de mizik. Pa de bagay sa m fè yo deja e Tchouko. Èske w konprann mwen menn? So, n a elabore yon lòt lè. E pou listwa e laverite, n ap di tout moun ki te gentan kwè nan pwojè a, I'm sorry. Konpa Magazine. E pou de rezon pèsonèl bro, mwen deside bay vakam nan ti poze a, chak moun fè wout pa yo. Ok brother? Epi Tchouko, yon lòt bagay m te vle ajoute, ok? Paske voice sa te yon ti jan twò long, m pa t ap ka fè l, m pa t ap ka fè l tou. E lè m vle eklèsi bagay sa tou, se pou evite, e pou evite de pawòl k ap di, ok? E lè ou menm ou pa pale a, moun, nenpòt moun vini l di nenpòt pawòl. Èske w konprann? Paske yo konnen Polo p ap pale, p ap fè de seri de bagay. Moun nan vini l di nenpòt pawòl. Èske w konprann? Menm jan m te wè gen enfòmasyon k ap sikile, o, yo pa janm tande Polo, e Polo annik vini tounen vin ap pase lòd. Konpa Magazine. E se manti. Di moun ki di sa, manti, manti, archi fo. Ok, se moun k ap bay manti, k ap fè pawòl anpil, e nan sa yo fò. Ok? So, pa t janm gen bagay konsa. Polo vini, vin ap pase lòd bagay. Konprann? E menm si m t ap pase lòd, m t ap pase lòd nan vakam ki se djaz, se djaz mwen vakam, se djaz mwen vakam ye. Non sans. Konprann? E pa gig m ta pral fè avèk vakam. Konpa Magazine. So, m eklèsi bagay sa a, pa t janm gen bagay konsa fè Polo te vin ap pase lòd. Dènye lòd mwen pase, bon m pa pase lòd vrèman non, m pa pase lòd non. Se jis, kòm mwen pa la ankò, mizik pa m ki pral sou albòm nan, mwen di non, yo pa ka itilize mizik pa m. Èske w konprann? Mwen pa dakò pou yo itilize travay pa m, mizik pa m ki te, konprann, ki ta prale sou albòm nan. Epi that's it. Konprann? Pa gen afè lòd ki pase non. Konpa Magazine. M te di lòt chantè p ap chante mizik, whatever chantè ap bay chante. Non. Se mizik pa m, mwen di. Mwen pa bay dwa sa a pou pran mizik lan. Konprann? So m withdraw mizik pa m sou albòm nan. Ok? Bagay ke m konfime avèk Kenny. Ok? Chak moun ap fè wout pa yo. Konpa Magazine. Epi that's it. Men pa t gen bagay pase lòd. Nou pa nan nivo sa. Ok? E Tchouko. Se dènye bagay m t ap eklèsi pou moun yo. Epi lavi kontinye. Baw! Désormais, tous les après-midi, entre 5h et 7h, Wedley vous emmène à Ultra Show, le talk show, konpa, zouk, reggae, raboday, rap and more. Invité de marque, analyse bien équilibrée, avec beaucoup de rubriques. You are listening to the biggest hits. La radio, la vôtre. The biggest hits. De 17h à 19h, c'est le Top Show. Ultra Show avec Wedley Eric Fleuriot. Oh là là, ça. The biggest hits. The best DJs on your favorite radio station. Your favorite radio station for non-stop classics all day long.